Ou la avèk timoun ou yo, kòman w ye? Mwen byen wi, mal mizè k ap touye nou, nou pa gen lajan. M pa gen kote pou m ale, si m te gen kote pou m t ale, lè si m ta ale deja. M pa gen kòb, m pa gen lajan nan men m, m pa gen anyen pou m bay timoun yo. M pa ka soti, m pa ka fè anyen. Men yo ban nou 3 jou pou nou kite zòn nan. Bon, si m te gen kote pou m t ale, lè si nou ta ale deja, e paske m pa gen kote, m ak kat timoun, m pa gen anyen pou m ba yo. W ap viv nan zòn nan lontan? Wi, depi 2004. Kote mari w? Al travay. Ok. Lè, bon, yo ka kwadriye devan. Mari w pa konn pè lè l ap soti devan? Bon, w oblije se la pou l pase. Oblije se la pou l pase, l pa gen kote pou l ale. Ebyen nan sans sa, toutan yo pa ban nou yon lòt kote pou n al viv, nou prè pou n mouri la? Nou prè pou n mouri? O non de Jezi nou p ap mouri, nou gen Jezi avè nou. Jezi avè n, l ap pwoteje nou. Depi nou gen Jezi nou pa ka mouri. Depi w ap sèvi Bondye ou pa ka mouri. Depi w gen Jezi nan lavi w sèlman. Se sèlman Jezi sèlman ki ka sove w. Menm lòm nan pa ka sove w, sèlman Jezi ki ka sove w. Menm lè w tande kraze, brize, sèl Jezi ki ka sove w. Nan sans sa, kisa w ap mande a responsab yo la? Depi yo ka responsab mwen ak 4 pitit mwen yo, mesye a gen 3, m gen 3, m pa gen pwoblèm pou m soti, depi yo ka responsab ak toule 4. Men leta te konn pote asistans ban nou bò isi an deja? Non, m pa konn jwenn bagay sa, m pa konn patisipe ladan yo. M pa konn gen tan pou sa. Mèsi. Paske m pa gen kote pou m ale. M fenk akouche, menm yon mwa m poko gen, m pa gen kote pou m ale. Men bebe a lakay la sou kabann nan. M fini wi. Yo mande, yo ba w 3 jou pou kite zòn nan wi, kisa w di? M pa gen mwayen nan men m non cheri, pou m ale a. Fò m ta gen yon mwayen nan men m pou m ka al a bebe a. M pa gen yon goud nan men m. Ok, ok. Men depi konbyen tan w ap viv anndan Vilaj de Dye? M isi a lontan wi. Men nan sans sa, sa w ap mande a responsab yo, ki mande w kite la? M pa gen kòb nan men m, m p ap ka ale. Fò m ta gen mwayen nan men m pou m ale. M poko gen mwa non, avè la m akouche. Apèn gen 15 jou wi. Ok. Mèsi. Madam, nou wè ou devan lakay ou, w ap fè ti pwomennen. Kòman w ye menm? M malalèz. Sa k pase menm? Men bon, move van ka vante m. Move van vante m tout jan. Li vante m ekonomikman, li vante m ensekirite, e m mal dòmi. Yo di w la, yo ba w 3 jou wi pou kite zòn nan. Eben, si yo ban m 3 jou pou m kite zòn nan, yo gen yon kote yo prepare pou mwen. Depi yo prepare yon kote pou mwen, èske m ka soti m al dòmi nan lari a? M malalèz. Èske yo prepare? Se konsa m te konnen depi lontan se sa te konn fèt. Leta, si l di m kite zòn nan, li gon kote l prepare pou mwen. Men si l pa prepare yon kote pou mwen, men m leve maten an menm yon kafe m pa ka bwè. Èske m ka bote? Tande m wi. Menm yon kafe m pa ka bwè. E leta di m kite zòn nan. Leta gon mo l ap di avè m. Paske se bebe m ye nan bèso. Apre Bondye. Depi isiba, se sèl Bondye ki responsab ou. Konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan? Mwen menm? Oh. Vire fas ou. Konbyen tan m genyen m ap viv nan zòn nan? Depi 2004 m nan zòn nan. Sa vle di ou gen pitit nan zòn nan tou? Non, pitit, m pa gen pitit nan zòn nan. Sa sa di w lè w te tande nouvèl sa? Oh! M di tout a Jezi. M pa responsab, e Jezi ki responsab kòz mwen. Mèsi madanm. Mèsi. M gen 23 zan depi m bò isit la. Depi m bò isi a mwen m tout sa k pase m toujou lakay mwen rele Bondye m ap sèvi al legliz mwen pran bib mwen al legliz. Sa senpleman mari m mouri m pa gen pitit k ap travay m pa gen kote pou m ale se sa k fè m pa janm al anfèmen kay tout moun ap soti mwen m te oblije mwen rete la m pa soti men pliske m tande yo di 3 jou yo bay. Sa vle di mwen menm deside vle ti valiz mwen ranje la jis ki kote m ta pral fè 2 jou paske m pa gen pitit ki pou anfèmen yon kay mete m, m pa gen lajan nan men m menm pou m manje, m pa t vle deplase la. Sa vle di mwen m pa t vle deplase, tout moun ap deplase mwen m pa t vle deplase paske m granmoun, fò m gen yon ti kòb nan men m pou m depanse, m pa ka rive se bèlfi oubyen moun k ap ban m manje. Sa vle di m pral chita sou kont yon moun, sou kont yon bòfrè la kounye a. Paske m pa ka e Bondye konn leta, m pa ka fè tèt di, m ap oblije fò m ta deplase demen si Dye vle, paske yo di 3 jou yo bay m pa konnen, m pa ka chita deske yo di sa. Dèske se Leta k pase lòd li, ou konprann? M oblije. Sa vle di ou prè pou kite kay ou an? Wi, m prè pou m ale. M prè pou m al fè 2 jou kote, m pa konn konbyen jou y ap di pou yo, pou m ta retounen la, paske m pa ka al abite ka moun. M pa ka al abite ka moun, m pa gen lajan nan men m. Pitit mwen p ap travay depi tan pou l ta fè m yon kay mete m. M wè yo, si yo te gen, yo t ap anfème mete m. E sa k fè tout sa k ap pase, mwen rete la. Alò, m jwenn mwayen plis ke si yo pran sa nan televizyon, yo tande. A vle di mwen, m pa ka fè tèt di m pou m rete. M ap oblije fò m deplase. Enben, nan sans sa, sa w ap mande a otorite yo? Ebyen, sa m ap mande a otorite yo, m ta mande Bondye pou zòn nan ta vin a bon, sa vle di pou tout moun ta nan tre yo, ap regle aktivite yo, fè komès yo, moun pa ka antre, moun pa ka fè anyen nan zòn nan. Tandiske nou menm, nou la, anfen, nou toujou la nan kay nou, bagay sa yo. M ta renmen pou zòn nan chanje, pou Bondye fè yon bagay tou, menm se pa lòm k ap fè, men Bondye ka fè yon bagay pou nou, paske m wè peyi a kraze nèt. Menm manje ou pa ka manje, yon malèrèz ou pi mal. Ou pi mal, ou pa gen lajan. Ou gen 200 dola ou pa ka achte yon ti mamit diri pou se si, pou se lòt bò pou manje. Ou antrave nan peyi a, nan trave, nan trave. Nou menm ki malèrèz nou pi mal. Ki pa genyen nou pi mal. Mèsi madam. Zanmi entènot aktyalite lokal yo, sitiyasyon de panik nan Pòtay Leyogàn depi maten an. Nou konnen se toujou revandikasyon moun yo ap mande se pou ke leta oubyen minis jistis la retire separatè ke li mete nan Pòtay Leyogàn nan sou Bisantnè a daprè responsab oubyen bandi Vilaj de Dye yo ki di ke yo menm yo detèmine pou ke leta retire separatè yo. Men ta sanble ke yè nan kad yon konferans nèg vilaj yo te bay, yo fè konnen ke leta ap bloke, y ap ede leta a bloke. Jan w wè la se gwo panik, anpil tire nan pòtay Leyogàn. N ap raple w. N ap raple w ke moun oubyen abitan oubyen bandi nan vilaj yo rete nan vilaj la, yo gen 2 gwo zam y ap tire sou machan, machann oubyen pa oubyen moun k ap pase nan pòtay Leyogàn. W ap gade, ou kapab wè se an kouri tout moun yo ap pase nan moman sa. Nou gen, n ap pèmèt ou gen yon ide de kòman sa ye. Vwala, nou ka konstate anpil moun, yo oblije desann machin yo, machin yo desann, machin yo pa rive nan kafou Pòtay, e kèk grenn machin nou ka konstate ki rive nan Pòtay la, e sa k rive yo minim, e plis chofè moto nou wè ki ap travèse rapid, e men nou wè se plis moun apye ki ap travèse nan Pòtay Leyogàn pou maten an la, e moun yo oblije fè pridan paske bal ap chante toupatou, e se gwo kout zam ki ap chante nan moman la, e nan Bisantnè lan. Nou konnen revandikasyon an pa lòt, revandikasyon an ke separatè yo, e mesye yo ap mande pou leta ayisyen ta retire, e pou moun Vilaj de Dye kapab jwenn liberasyon yo anndan, paske yo kòmsi yo prizonye anndan, yo pa ka sòti pou yo al evakye avèk aktivite yo, sa k pa ka al travay, sa k pa ka al achte manje pou yo manje, yo oblije rete anndan pou yo pa viktim. Men yo menm yo ap mande pou Leta ayisyen retire separatè. Sinon, yo menm y ap pase nan lòt faz, e se nan lòt faz ke nou twouve nou la. Nou wè yo menm yo bloke vila, yo bloke Pòtay Leyogàn nan moman la. Yo bloke Pòtay Leyogàn, yon fason pou Leta ka debloke, m kapab di, Bisantnè lan pou yo. Si Leta debloke Bisantnè lan pou yo, yo menm tou yo di y ap debloke Pòtay Leyogàn. Se konsa sitiyasyon prezante l nan Pòtay Leyogàn pou maten an la. Yo pale avè nou, nou pa tande. Se bon pou mwen. Vwala, nou toujou an dirèk depi Pòtay Leyogàn pou n fè w gen yon ide kòman sa ye la. Nou tande anpil detonasyon nan Bisantnè lan la, maten la. Anpil detonasyon, anpil detonasyon. Ou menm ki ap swiv nou la, ou kapab tande anpil detonasyon. E nou oblije mete nou alabri yon fason pou nou pa viktim de kout bal a fe ki ap chante nan Bisantenè lan pou maten an la. Nou kapab konstate kòman moun yo ap travèse avèk rapidite e trè rapid moun yo ap travèse yon fason pou yo pa viktim de bal ki ap chante nan Bisantenè pou maten an la. E n ap mande chak grenn zanmi k ap swiv nou la, ann share live lan, pataje live lan, yon fason yon moun ki lakay li poko sòti, ki ta ap fè wout Kafou tou, ki ta ap fè wout Matisan, e ki ta ap fè yon lòt wout ki tankou Kafou Fontamara, pou yo pa viktim de katouch ki ap tire nan Bisantenè lan. Nou kapab konstate, nou kapab tande tou anpil detonasyon e nou kapab wè kòman moun yo ap kouri, yo ap travèse yon fason pou yo pa viktim de bal ki ap chante nan Bisantenè pou maten an la. An nou share live lan, pataje live lan. Di minis jistis la pou l ale nan pou l al pran sa. Non, li pral di pa de li pral di sa yo. Non, li pral kraze tout bagay sa yo. Vwala, nou konnen yè minis jistis la, mèt Lucmane Delille, nan yon radyo nan kapital la, kote l te di ke nan jou k ap vini la, li pral demantle gang. Li pral demantle gang, tout bandi ame yo, li pral demantle yo, yo ap jwenn yon solisyon pou gang yo. Men li pa t pale de separatè ki nan Bisantnè a. Li pa t pale tou de fason Pòtay Leyogàn bloke a, kote anpil kabich ap tire a. Li pa pale de sa, nou pa konn pou ki rezon li pa touche pwen sa yo. E jiskaprezan li pale bandi, li pale de bandi e nèg ki a zam ki pral fon fason pou l kapab jwenn yon solisyon avèk nèg a zam ki ap bay latwoublay nan peyi a, e nan zòn katye popilè yo. E li pa pale de separatè la ki koz yon gwo pwoblèm, e separatè a ki koz moun mouri, anpil moun mouri, anpil moun pran bal yè dimanch la e nan Pòtay Leyogàn. Ou konnen mesye yo di Leta ap bare yo, ap ede Leta e met barikad nan Pòtay Leyogàn. Jiskaprezan se yon dosye ke n ap swiv de prè, dosye n ap swiv de prè la. Wi, Pòtay Leyogàn ki tounen yon va kote tout moun yo, moun ki pran chans pase nan espas la se an kouri y ap pase. Sa ki vin tounen yon sitiyasyon de panik, nou konnen oubyen bandi oubyen gwoup Vilaj de Dye yo k ap mande Leta pou l retire separatè yo, di toutan Leta pa retire separatè yo nan wout Bisantnè a, p ap janm gen aktivite k ap fèt sou Pòtay la. Nou menm ki konn Pòtay, nou konn wè Pòtay se yon espas ki foul moun kote kafou a la, kote nou menm nou twouve nou la, paske nou menm nou oblije mete nou abri, paske gen anpil katouch k ap tire nan moman an la sou Bisantnè a. N ap raple w echanj sa yo ap fèt nan ant lapolis e plizyè gwoup gang k ap ki pwofite de sitiyasyon pèrè sa oubyen tansyon sa ki genyen an pou yo kapab renye oubyen pou kapab tou twoke kòn yo. Se sa ki ke n ap gade aktyèlman la nan Pòtay Leyogàn. Ou menm ki konn Pòtay Leyogàn, kòman Pòtay Leyogàn ye? Jan w ap gade a la. Pòtay Leyogàn se te yon espas ki konn plen moun. Men aktyèlman n ap gade la, nou twouve nou, ou menm ki apèn branche, nou twouve nou egzakteman nan Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn, ou menm ki konnen ki se yon espas ki konn foul moun. Men jodi a nou pa wè sa. Nou wè tout moun yo. N ap raple w tou, dimanch lan te gen yon masak ki te fèt la kote te gen anviwon yon kenzèn de moun ki te mouri, kote bandi vilaj yo te pase yo nan ofansiv kote yo te di yo menm vrè lèdmi yo se pèp la, paske depi pèp la chita lakay li, li pa pran direksyon Matisan, yo pap fè l anyen. Men depi yo pran direksyon Matisan, yo fè konnen y ap konsidere yo kòm bandi tou. Enben, nou menm, n ap pèmèt ou gen yon ide de kòman sa ye, wè tout moun yo se an kouri y ap pase nan Pòtay Leyogàn, Pòtay Leyogàn ki tounen yon va, menm jan nou kapab te wè sa Kafou Vilaj de Dye a te tounen yon va otrefwa, men kounye a la, nou, si w apèn branche, nou twouve nou egzakteman nan la w ap gade la, moun yo ki pa menm ka pwochte nou menm nou. N ap raple w ke nan kad deklarasyon nèg yo te fè a, nèg yo fè konnen yo gen zam ki ka ret nan vilaj la, yo pa menm bezwen deplase, yo gen zam ki kapab tire de vilaj la a Pòtay Leyogàn n ap gade. Men machin yo k ap pa jan w ap gade la. Se yon sitiyasyon de tansyon ki genyen nan tout machin yo ap pase a gwo vitès. Nou kapab wè yon aksidan k manke fèt la. Sitiyasyon an ki konplike nan Pòtay Leyogàn. Nou kòman gran ri an ye, moun ki konnen boulva Jean Jacques Dessalines nan, e konsa leve pou maten an la, nou ka konstate avèk anpil labou nan lari an. Se kisa pwoblèm nan ye? Pwoblèm nan se bandi oubyen gwoup Vilaj de Dye yo k ap mande Leta pou l retire separatè kote nou Leta li menm anpeche tout moun, nou konnen depi byen dè tan ke Leta li menm li anpeche machin oubyen moto, menm pyeton gen difikilte pou pase sou Bisantnè a paske lè w pran chans ke w pase sou Bisantnè a se vrèman yon. Se vrèman chans ou pran. Men nan moman n ap pale la, nou nan direksyon Gran Ri. N ap gade Gran Ri. Gran Ri kòman sitiyasyon an prezante, se jan n wè a. Men kan nou wè li plizoumwen pa rapò a Kafou a. Kafou a, li menm, li blanch nèt. Men Gran Ri a, ou kapab wè gen kèk grenn machin, kèk moun ki kanpe nan de bò. Kisa, se kisa k fè Kafou a, Kafou Pòtay la blanch? Men lè nèg yo rete nan anndan vilaj la, yo tire dwat nan Kafou an Pòtay la, kote la ki konn gen yon vrèman aktivite, anpil aktivite, men nan moman n ap pale la, Pòtay Leyogàn vrèman pa sanble Pòtay Leyogàn. E ki ap travèse nan kafou an, konparativman avèk jan Pòtay Leyogàn te ye oparavan, se pa konsa l ye. Konn gen anbouteyaj nan kafou an la, e toujou gen machann arebò lari an ki toujou ap vann tenis, ki toujou ap vann rad, ki toujou ap vann telefòn arebò lari an. E toujou gen moun ki ap ranje tou plizyè choz arebò lari an nan ti twotwa Pòtay Leyogàn nan. Pou maten la, nou pa remake yo, nou pa retwouve yo nan kafou Pòtay Leyogàn. Nou wè se de twa grenn machin ki ap travèse rapid avèk kèk grenn chofè moto. Men n ka wè anpil moun apye tou ap travèse yon fason pou yo pa viktim de bal k ap chante nan Vilaj de Dye. La nou twouve nou la konn gen yon stasyon moto, la konn pa menm gen, pa t menm gen espas pou moun kanpe la. Men kounye a ou kapab wè kafou, kafou Pòtay blanch. Men nan kad yon deklarasyon ke minis jistis la te fè, Lucmane Delille, li fè konnen ke yo pral pasifye tout geto sa yo trè byento. Men kesyon nou menm n ap poze trè byento a, se nan konbyen tan? Paske pèp la vin pa ka tann ankò, n ap gade la, moun pa ka mache, se an kouri. Nou anviwon kèlke mèt de palè nasyonal. Nou mèt de yon komisarya. Nou kapab, si nou ta fè yon kout pye devan komisarya, n ap wè ke tout polisye yo kache anndan. Kesyon n ap poze, èske Leta bese lèbra bay bandi peyi a? Paske nou kapab wè pèp la li menm pezib, sitwayen yo ap pa ka mache, se kouri y ap kouri. Bon. Nou menm zanmi entènot, se nou menm ki pral konnen kòman n ap kalifye Leta sa. Èske Leta a demisyone? Èske Leta bay legen avèk gwoup ame yo? Nou konnen misyon minis jistis la ki se Lucmane Delille, li te di ke li pa, li pral pasifye tout geto yo, tout zòn de non dwa yo, tout zòn wouj yo. Men se pa sa nou wè, nou wè sitiyasyon an vini, vin pi konplike de jou an jou. N ap ka, n ap gade, nou wè moun yo se kouri y ap kouri. Sitwayen yo pè, se pa posib. Men nou menm k ap gade, ou menm ki te konn Pòtay Leyogàn, nan moman ke pou moun yo ta preyokipe pa kowonaviris, men yo preyokipe pa sekirite yo. Se vrèman yon sitiyasyon de tansyon. Si Pòtay Leyogàn tounen yon zòn, tounen yon dezè, jounen jodi a, se iresponsabilite Leta ki pa pran responsabilite l. Leta iresponsab. N ap raple w ke gentan gen plizyè viktim. Bwi sa w ap tande yo se katouch k ap tire. Pwoblèm yo anpil. Kòman w pral di m si yon sitwayen gen yon pwoblèm Kafou, li bezwen rive lopital jeneral oubyen nan yon lòt lopital, nou konnen Kafou pa gen gwo lopital. Kòman l ap fè rive? Anbilans yo, kòman y ap fè rive? Se pa posib. Nou menm ki se Ayisyen, nou menm ki se de vrè konpatriyòt, sitiyasyon an vrèman konplike. Konplike, konplike. N ap raple w depi devan legliz Sent Bènadèt, tout machin oblije kase tèt tounen. Pou yo pran, pou yo tounen paske pou yo met moun yo atè. Moun ki brave danje yo, fòk y al travay, yo riske vi yo, yo jwe kwen, yo jwe kwen, yo rive. Men sitiyasyon an toujou konplike. Nou menm, èske peyi a kapab rete konsa? Non, l pa ka rete konsa. Fòk gon bagay ki di. M ap salye Amadi k ap gade. Amadi, nou prezan nan Pòtay Leyogàn. N ap di w se anpil tire, nou menm nou brave danje, fòk nou enfòme moun yo. Ou menm k ap sot Kafou pou vini, si w gen yon ijans ou mèt vin, men si w pa gen yon ijans ou mèt kase tèt tounen, sitou paske ou p ap kapab pase. Se reyalite peyi nou, se tris, men se reyalite a, nou oblije di l jan l ye a. Kòman w ta vle pou yon chèf bandi ap pale pou l di ke tout moun, tout pezib sitwayen ki pran chans pase Matisan oubyen ki pase nan senkyèm, y ap yo kòm de bandi y ap tiye yo. Se pa posib. Leta tande deklarasyon an. Ki repons ki bay? Okenn, pa gen okenn repons ki bay. Ebyen nou menm, nou fè nou le devwa pou nou deplase pou nou pèmèt ou gen yon ide. Ou menm ki te konn Pòtay Leyogàn, men Pòtay Leyogàn. E youn nan repwòch bandi Vilaj yo fè lapolis, yo di ke lapolis ap mete bandi oubyen lòt bandi anndan cha blende yo. Sa vle di, lapolis ap mete nèg baz Pilat yo anndan blende a, daprè sa ke chèf bandi Vilaj de Dye a te fè nou konnen yè nan kad yon vizit ke nou te fè, nou te fè nan Vilaj de Dye. Men n ap di tout moun ke Leta li menm, li gen anpil bagay nan men l. Leta ap jere kesyon kowonaviris, Leta gen pwoblèm sekirite a pou l rezoud tou. N ap mande si ke gon moun Kafou, yon moun nan sid oubyen yon lòt kote ki gen kowonaviris, se ta yon anbilans ki pou evakye oubyen ki pou al nan lopital avè l, kòman li pral kapab pase pandansetan ke tout zòn yo soti depi Sent Benadèt pou rive jiska Tay Leyogàn, anpil katouch ap tire, machin yo oblije kase tèt tounen. Machin ou wè k ap pase la yo, ou kapab wè se a gwo vitès y ap pase. Paske kafou Pòtay Leyogàn tounen yon va. Nou te al gade komisarya a, tout polisye yo ka kache anndan komisarya a. Kòman w ta vle wè, kòman w ta vle kwè ke polisye ki la pou pwoteje e sèvi, ki nan yon komisarya, se yo fèmen baryè komisarya a, paske yo menm yo pè tou. Se vrèman, sa m twouve sa dwòl. Men nou menm nou la n ap pèmèt ke tout dyaspora ou menm ki aletranje men se reyalite peyi a ou menm pandan se tan ke lòt peyi yo ap fè prevansyon pou kowonaviris la men nou menm lakay pa nou pèp la se kouri l ap kouri anba bal. La se yon dosye ke n ap swiv an dirèk avèk Tele Pam. Fòk nou rive kòman sa dewoule nan Pòtay Leyogàn pou maten an la. Vwala, nou ka konstate pi wo nou la, nou kapab konstate genyen, nou kapab di, machin yo ki ale chaje anlè a la, machin ki prale Miragwàn, ki prale Kafou e ki prale Leyogàn yo, yo monte pli wo, y al chaje bò sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Pou moman la, yo evite Kafou, m kapab di Pòtay Leyogàn nan, pou yo pa viktim de bal ki ap chante. Nou kapab konstate anpil moun deja apye nan Pòtay Leyogàn, nou anpil moun a valiz tou, èske se moun ki ap kite zòn lakay yo pou al nan lòt zòn andeyò, yon fason de sa ki ap pase nan kapital la, paske nou konnen anpil bal ap chante nan kapital la. E nan moman la, nou kapab konstate tou. Vwala, nou ka konstate tou, pa gen okenn machin ki ap chaje nan Pòtay Leyogàn nan. Biznis ki konn ap fonksyone arebò Pòtay Leyogàn yo, pou maten an la, nou pa remake yo pou maten an la. Èske yo fèmen pòt yo oubyen yo te viktim de bal ki t ap chante yè dimanch lan avèk yè lendi an? Nou pa, vwala, sa se yon antrepriz ki anfas nou la, Sogebank lan, ki pa louvri pòt li pou maten an la. Nou pa remake l louvri pòt li la. Se pou sa sitiyasyon an prezante pou maten an la nan Pòtay Leyogàn. Vwala, men kòman sitiyasyon an ye nan Pòtay Leyogàn pou maten an la.